fè yon ti pale, paske m gen kèk tan m pa fè ti pale. M ap gade yon videyo lotrejou, m wè se yon pakèt Ayisyen avèk kannòt k ap bwote machandiz nan bò pa Dominiken an, janbe rivyè, m pa konn si se rivyè Masak, m pa konnen sa l ye, pou yo janbe, pou y al pote nan bò pa Ayisyen an. M pa pral di ke m rayi sa k ap fèt la non, men sa k ap fèt la li deranje m antanke Ayisyen, antanke Ayisyen ki respekte tèt li, ki kenbe diyite l, mwen sa deranje m. So, se pa tout Ayisyen nèt ki t ap kenbe diyite yo tou. M pa ka kont sa. Paske fòk ou toujou atann ak jan de bagay sa. Paske se pa tout Ayisyen an swa ki pral kenbe tèt yo, ki pral, dizon, ki pral aksepte soufri grangou pou yon kantite jou. Paske mwen menm pèsonèlman m pa vle fwontyè a fèmen yon pakèt tan fèmen. Men sof ke m ta renmen ke gen kondisyon e yo respekte kondisyon pa nou an tou etanke Ayisyen. Se konsa m ta vle l tou. Paske deja fò m ka vann ou, fò w ka vann mwen, fò m ka ekspòte. Pandan w ap enpòte lakay mwen, fò m ka ekspòte lakay ou tou. E konsa l ta sipoze, e konsa l ta dwe ye. E fòk gen kondisyon tou, bagay anprent lan tou. Li pa fè sans pou l ta nan bagay, m ap vin achte, fò ou pran anprent mwen, pakèt bagay. Gon pakèt bagay yo mete nan bò, nan pa Dominiken, fòk li ta retire, fò m ta mete kondisyon pa m tou. So, se konsa pou l ta ye, paske kanmenm, fòk bagay la, fòk mache a fèt, fòk lajan antre nan bò pa w lan, fòk lajan antre nan bò pa m nan, fòk nou chak gen avantaj pa nou. And se sa l ta sipoze ye. Men, Ayisyen tèlman grangou, m p ap fin di tout Ayisyen, men m p ap di la majorite, wi la majorite tèlman grangou, yo pa ka soufri grangou, yo pa gen, yo pa ka, wè, m reyalize Ayisyen tèlman sanwont, e se yon bagay m pa ka fin konprann. Si jounen jodi an la, Izo di konsa, pèsòn pa travèse Matisan. Oswa, Jeff di, pèsòn pa travèse Kanaran. Sa e non moun m konnen, sa e non nèg ki popilè m site. Oswa Barbecue, oswa di, pèsòn pa pase Dèlma 2. W ap wè tout Ayisyen ret lakay yo. Tout Ayisyen ret lakay yo paske yo pè. Men si pa egzanp, Leta di w konsa ke pa al achte nan men Dominiken. Pa al achte nan Dominiken. Kot sa w pa ka tande a la? Paske l ap bon pou ou. W ap fè yo respekte w. Lè yo wè ke ou pa depann de yo sèlman, ou depann de tèt ou, pa depann de yo. Lè sa a, gon lòt fonksyonman yo pral gen ansanm avè w. Gon lòt tretman ke yo pral ba ou. Èske w wè kote m ye an? Men nou menm, etanke Ayisyen, nou tèlman sanwont, nou pa gen kè, nou pa ka, nou pè soufri. E pou rive nan vi an, fò w soufri. Depi lè m piti, se sa y ap di m. Lè w fèt nan yon fanmi e ki pa t gentan trase chemen pou ou, se ou k pral trase chemen w, fò w atann ke avèk dè obstak, yon pakèt bagay mal ka rive w, men fòk ou toujou dyanm pou w leve, pou w kontinye, paske gon kote w vle rive. Kiyès ki te soti bak pou rive ki pa soufri? Tout moun sa yo soufri. An ka ou te jwenn chemen w te tou trase, yo te tou fè wout pou ou, annik ou mache nan wout ou ale, men ou menm etanke pitit sòyèt k al lekòl nan lise, oswa nan ti kolèj, ki pa t menm gon nivo, pa t gon on renome, kounye a w soti tèt ou, yo, ou pran pakèt brimad. Why? Poukisa n pa ka fè sa kounye a, en? Why? So, se menm nou menm nan wi, dizon, pitit Desalin nou ye, en? M konnen gon pakèt nan nou k kapab, ki kenbe diyite nou, ki pa pè grangou, paske ou gon objektif and ou gon kote ou vle rive, ou di konsa, avèk pwòp kanal pa m nan, m ka fè pwòp manje m, so, ban m reziste toujou. Men pa kont, pandan ke w ap reziste toujou an, w ap sesi sela, fòk gon moun, kèlke moun ki la pou kòmanse plante, paske nou pa ka fokis sou kanal la sèlman, m te di sa deja, and m p ap di l ankò. Men sa fè m mal man, sa deranje m lè m wè yon pakèt Ayisyen janbe avèk kannòt vin pran machandiz pou travèse. Sa deranje m antanke Ayisyen, nou fè m pèdi valè m. Nou deranje m pèsonèlman. Paske, piske m kenbe tèt mwen, m respekte tèt mwen, sa pase, sa deranje m. Antouka, m pa pral pase moun lòd men. Sof sa m ap di, pandan gon pakèt nan yo a ki pa ka kenbe grangou k ap fè jan de tenten sa yo, gon pakèt nan nou tou ki kenbe tèt nou, ki kenbe diyite nou, and ki gen objektif, and gon kote n vle rive. E felisitasyon a tout jan de moun sa yo. Malerezman, gen majorite pral enfliyanse sou lòt yo. Antouka, m swete ke kanal la kontinye, li fin fèt, epi nou fè manje lakay nou. Men m ap, e tann m ap tann yon lè Ayiti an konstriksyon, m al Ayiti, m al travay, paske m vle ede peyi m.